E paran w pa soti pou fè kaka. Men e kòb pou nou fout beze. Non, men, sa m ta fè la? M gentan di, m gentan fin pale, mwen m pa gen anyen m ap fè non, m gade m wè, m te gen yon chemiz, chemiz lan chifonnen. Si yo tiye li, m al nan antèman l avèk li, m ap repase li yon tenten. Li mèt se yon vye chodyè m ap pran m bay, pase sou li m al nan antèman li, mwen m pa ka fè anyen non, m pa gen kòb m ap bay ankò mwen. M pa ka fè anyen, m pa ka fè anyen mwen menm. Y ap vin di konsa m gen kòb lakay la. E pran l vin pran. Ah mon Dieu chérie! Liz! Chérie doudou! M sezi. Oh mon Dieu! Sa fè lontan. Talè pou nou pitit. Talè, ban m wè w, ban m wè w, ban m wè w. Sa w genyen kouzin? Pa di m, tout lè m pa janm wè w la, se fre w ap fre, se bèl w ap bèl. Oh yeah, yeah. Bagay la e konsa l ye. Fò w jere sa. Jere strès ou. Konprann? Peyi a pa ofri nou anyen, nou oblije. Mesye, talè a m fin bay ti poul la manje, m pa konprann li, m wè li pati li pa bwè dlo. Mesye o, kòl do fè la a? PA. Wi, o, kòman w ye souple gason m? Ah! Ben, nou la n ap fè jefò. Sa k pase menm? M pa tande anyen non, PA. Kòman w tris konsa? Tèlman gen pwoblèm, tèlman gen pwoblèm. Oh. Ou sonje Belo? M sonje misye. Misye tèlman fè m pase mizè. Oh mon Dieu, poukisa? Oblije ap andire tout soufrans sa yo. Li pap travay. Oh! Kite l, kite l! Nan tan di sa, nèg la pap travay, se vire do ale. Oh! Sak di ankò lap banm poto. Oh! Bon, men sa te rete. Nan ka sa m pa wè sa m pa sa m dwe fè. Li jere tèt li, jan pou l ta jere. Bon, bon. Kilè sa? Sa pral regle avèk yon nèg ki pa travay. Misye fè m abiye m. Oh! Mete m byen fre. Yon bagay li pa janm fè pou mwen, li di m konsa n ap soti. Ou konnen? Tèlman fre. Oh, m chita, m chita, m chita, m chita, m chita. Ou pa janm wè l? Rele misye, telefòn sone, m pa konn kot misye ye. Li pa pran apèl la. M rele l, rele l sou rele, rele l sou rele. M chita m ap tann li, m chita m ap tann li. Kite nèg la. Eben, n ap sib, monchè o, tèt chaje, tèt chaje. M pa wè ti nonm nan menm non. Ki kiyès? Kalo? Monchè o, m pa pran okenn nouvèl non, m pa pran okenn nouvèl non. Depi lè w te sot lakay mwen, depi lè w sot lakay mwen, depi lè w a, m te fin resevwa yon apèl, bon, yo di m konsa, se e pran yo pran ti nonm nan, yo kidnape l wi. Kisa? Oh! Yo kidnape ti nonm nan wi, yo mande m 200 mil dola. M pa wè kòman m pral rive sou li. Ou pa wè kòman ou pral. Wi, m bezwen yon agiman. Kouzin ap met pawòl nan bouch ou. Gon jan pou jere sa. Kote kouzin mwen, m pa janm wè w. Peyi sa la. E sa m di w, m di konsa, si w te la, si m te wè w, m pa janm jwenn ou nan telefòn. Kot telefòn ou? Telefòn nan la pitit. M pa janm jwenn ou, te ka ede m, kòman w t ap jere sa? Telefòn, m pa sèvi a telefòn, m ap byen pase. Gon jan m ap. Depi jan m wè w la pitit, ou pa wè mwen menm. Ou konnen m pa t konn nan bagay konsa. Ou kite strès ap touye w konsa. Men mwen, men mwen. Jere sa. Ou konn nan jenès mwen kòman m te konn jere sa. Misye blofè l ap bay moun poto. Oh, poukisa w oblije. Ban m poto mwen menm kouzin ou. La wi. Kijan fè yo kidnape ti nonm nan? Monchè o. Poukisa? Eben, nan i lage l nan envalib. I lage l nan envalib. E sa k fè sa rive wi. Si lè m te konn pale li te konn tande mwen. Sa pa t ap rive. Men kounya la monchè o timoun nan lage nan pwomennen nan Pòtoprens, enben men sa k rive. Kounya sa w deside fè la menm pè a? Mwen, m panse te manti, m panse te kèk bagay, konnen l fin dezòd. M ap swiv li, m sou konbyen jou la, m pa janm wè anyen. Se pa mizè m pa t ka pase avè l non. Dat fwa m ap pase mizè ak gason. M konprann. Wè nèg ou pase mizè avè l, nèg sa sipoze trete w ak respè. Oh yeah. Li sipoze ba w atansyon. E sa fè w ap fini sou pye a la, e sa yo w ap chache. E sa yo w ap chache? Misye pa gen kòb, misye li pa respekte m. E ou k ap okipe l. E ou k ap okipe l, li pa ka gen respè pou ou. M pa t gen pwoblèm avè l. Li pa t gen kòb, li te ban m respè. M pa t ap gen pwoblèm avè l. Nan tan di sa la, m ta wè mwen menm, mwen menm, ki pou ta regle yon bagay konsa, e pa mwen. Konprann, m pa pran nouvèl, m pa tande anyen. Konsa menm, oh, e sak fè m pa wè misye, oh, misye manke m epi yo kidnape l pè, kounya w fè m konn bagay sa. Tèt chaje, tèt chaje, bagay yo anpil mwen dans la République. Konbyen kòb yo di w konsa pè a? 200 000 dola yo mande m. Mwen menm, m pa gen yon senk kòb chada nan moun dakò. Ou wè la. Bagay yo di. Bagay yo di. Ou pale timoun nan l pa tande w. Bon. Di l non, bon. Manman an bouke pale l, m pale l yon lòt bò, tonton an pale, m di w e nan mwen m ta pral renmèt pwojè a la, men sa k rive. M pa ka fè anyen la non pè a. Chè wo. Bon, si m te ka jwenn prete, m ta prete pou ou vre, men m pa ka fè anyen non. Poudayè, depi nèg la pa gen lajan, m pa fonksyone ansanm avè w. Konnen w wi sè m, konnen w wi. An pasan, tout bagay bon pou pale. Fason m wè w fre la. Kote w ap rive la sè m? Ah, kot on ti bray m prale devan la. Kot on ti bray? Li gen randevou on lajan pou l ban mwen depi avan yè. M pa wè l, li ban m randevou jodi a pou m al dèyè l. M pral dèyè l. Ah, ou pral kot nèg ou? Ya, ou konnen. Depi nèg la pa gen lajan, m pa fonksyone ansanm avè l. On jan pou ye. Ya. Sa vle di ou p ap chanje ou menm? Kòman pou m chanje a? Ah, nan tan sa la! Hehey! Si w pa gen lajan, a kisa w ap sèvi? M pa anvi ri, m pa anvi ri non. Ou wè jan m bèl? Lajan, lajan k fè m bèl konsa. Fò vakabon yo jere sa. Ebyen rive non sè m, rive non. M ale, n a pale. Fwa sa, telefòn. Konnen w gen bagay w ap jere pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. M ap rive sou do pye w. Mwen menm, mwen menm, bon, m tou oblije di, m p ap ka jwenn li, m p ap ka, e sa m di wi. M p ap ka jwenn li, fè, fè fen. Oh! Oh, fè fen avèk li, m pa ka fè anyen non mwen. Oh! Oh, pa fè sa. Menm si l fè w pale anpil, se vre pè a, men sèl pitit gason w gen wi. Non, mwen menm m di w ti nonm nan ban m repiyans. M di yo mèt fè sa yo vle avè li, mwen m pa, m pa, m pa p jwenn kòb la. M pa posede kòb sa mwen menm. Gad jan l bèl. Gad jan l anfòm. Mwen menm, chita m ap pase mizè avèk yon enpav, men m respekte l pa respekte m non, epi li menm tande l wi, si nèg la pa gen lajan, li pa ret sou li. An jere misye. Wè, m pral pale avè l. Konsèy li yo, se yo m ap pran. M ap bat dèyè m. Ebyen, m pa rete non pè a, men m sezi pou nouvèl la wi. Monchè, gason mwen m pa bòchèt, m pa rantre nan kay la bon. Se ti poul la m ap chèche la. Wi, m fin ba l manje, l pa bwè dlo. Ok gason m, kouraje wi. Pwoblèm p ap fini nan peyi a. Wi. Ou konn gaye la l gaye pran ba wi. Humm pwoblèm mesye. Ti nonm nan mete traka nan kò mwen. M ap bay misye yon leson, l pap janm fè sa ankò. M pa gen pwoblèm avè l non. E sa pou m fè, ban m rive. Ap rive kanmenm. Bonswa cheri. Bonswa. Sa w gen w fache konsa cheri?